Se l zòrèm nan. Wè men menm lè m moute sou tè, se ma vi a m fyè. M fè ma vi a epi 17 novanm 18 12 9 m ap bòbò fyè, m ap tiye 17 mil bit. Lè m fin manje 17 mil bit la, m ap sa vye m lakou premyè m fyè m atè. Menm si w te mete ma memityon atyè, ou te mete mewòp atyè, ou te mete tamazyen sa atè w p ap jwenn li. M p ap moute fyasi. M la pou premyè m vyanm. Jodi a se premyè m anzyes. Se zoum, se zoum pou m ban fye, pou m dansyes, pou m byen kyòm, pou m byen dawi, pou m byen danse, pou m byen batay kyòm, pou m nan syans mwen. Jodi a se jou pou m ban fye. Kisa w ap ofri nan jou sa jodi a? Nan jou syen, ou konn kisa m ap ofri nan jou syen? Jodi a se jou pou m ban syen. Pandan se tan m ap blese bòbò sye jodi a, gen anpil pe senatè ki gen pwoblèm. Lè m vini se touve m ap touve atè pou m te sove pwòp senatè yo. Gen pe sa pil pe senatè ki pa ba syen. Gen pe se, atansyon, atansyon, atansyon. Fò peye wi, atansyon. Fò peye. Atansyon. W ap bay 10 000. Atansyon. Gen anpil pe senatè lè m vin la se touve m vin travay. Men la m ap travay pou 10 000 as, pou 20 000 as, pou 15 000 as, pa bay pwoblèm gen 1000 as non. Ki jan de travay ou fè konsa? Lè m vini moun, lè m wè pesè yo pa gen ZTV, pesè gen pwoblèm, pesè k anba masi, pesè kote yo chita ap jwenn ZTV yo gen pwoblèm, men menm m travay pou yo. Pou m ede pesè yo. Paske men menm lè m te muri, se nan malfetè m te muri. An dezi m muri nan malfetè m resisite nan malfetè ankò. Menm si w ta wè m ta muri jounen jodi, ou wè ta syèl la muri, m ap desann nan tèt yon lòt pye syè. Boutèy piman sa k bò kote w la la, sa pou, kisa pou ou fè avè l? Sya, ou konnen lè m te nan myòg, m t ap danse m fyèt. Sya lè m vin sou matyè, se a sya pou m benyen. Pou m benyen, pou m lave san m, pou m kanm kasyo. Paske m te pran twòp midras. M te pran twòp midras, se sa k pou sofye m. Ki pou sofye m pou m ka wè kye. Ou te m te twò dasye. Se poutèt sa l ban kote m nan. Sa li menm li rele matiwaz. Se sa k fè lè m vini m matiwen. Paske w konnen m te renmen matiwen. Lè m te fin mete mizo te vye sou mwen m te toujou renmen matiwen konsa. Se poutèt sa yo mete mizik la pou m. Ou konprann? Se sa k fè m rele sèl Magèt Makwa gwo zozo laswa. M pa wè zanmi rive devan biwo non. M poto pa ta wè syèl la pa t ap danse non. M pa t ap moute nan tèt syèl la. Syèl la te gen pou l al mize ak myèl. Men jodi a m moute pandan syèl la nan machin. Li fin peye machin nan m tou antre nan tèt syèl la. Se nan machin syèl la epi l al ak myèl wi. M tou antre nan tèt syèl la. Pandan m antre nan tèt syèl la, jodi a se jou pou m bòbòche. Èske w ta ka pase Matisan? Ma misyon? M ap tèlman pase, m ap pase twòp pase mwen menm lè m ap pase disparèt m ap pase. Menm si te gen 250, kouman rele bendal sa t ap byoum, t ap byoum, t ap byoum. Lè m pase se lè m fin pase epi y ap gade m y ap wè m ap pase. Ou pa pè pou yo pa kidnape w? Yo p ap pim a pye m. Bon m deja yon pim a pye deja pim a pye m. Bon m, kouman pou fè pye a pye m? Lè m ap pyase se toubiyon, si m pase toubiyon an. M pyase tou sa. Odade, odade wè m ap pyase fyata epi m pyane. Se plase m pyase. Pa ka gen ki mapye pou mwen. Tout dosye m dosye la, 5000 la sou nan ta dwas. Maman mwen. Sa w pral fè ak kòb sa a? Zete vye sya, wè zete vye m ranmase a, moutèy mwen vid. Lè mi vye, m ap fin mete tout nan boutèy zete vye a. M gen 2 moutèy. Men nan 2 boutèy la, m gen yon boutèy w ap wè m. La gen menm mamit syen ladan l. Li gen mewo ladan l. Ma menm ityen ladan. Men sya menm lè m ap vini sa vyèl fim dezyèl. Men boutèy ki gen ma menm ityen an gen mewo a, se lè m ap travay pou moun mò byòs. Pou moun ki pase an nyès, se lè m ap travay pou moun nan byòs. Ou pa met bwa bòs nan boutèy la? M pa t mi nan bòb manès, sa pa t bòb manè, m pa t bòb manès. M pa t machi bòb manès, se. M pa t gentan ekene pou moun ayisyen an. Pou m ap kenbe mi byòs, se pa tout sa m pa t ayisyen an, m pa t gentan ekene pou li. Se sa ki fè m pa met mi a mi byòs la, non m pa sèvi avè l. Kay mwen, lè m ap sèvi, se miday ki syo m sèvi. Se miday ki syo m sèvi. Èske w al devan bawon deja? M poko janm rive devan biwo. Devan biwo la pou m rive ladan la inè. Sa k fè a inè pou rive? Se a inè, chak ane se inè. Ou te mèt wè m chita, m chita m ap travay. Depi w wè inè sa rive, menm si m te gen 200 DCTV, m ta fè m ap kite l pou m al devan miwa. Ou pa pote anyen pou kretyen vivan yo la? Tout TT vivan m ap travay pou tout TT vivan. Tout sa yo ta vle ban m, se te m nan travay piti. Men yon boul bòlèt ou pa pote pou yo? Tout sa m pote m ap travay piti. Gen anpil moun la ki pa gen zetevye, mwen menm m ap fè ta de zetevye. Lè m fè ta de zetevye a, le 18 lè m ap tire 17 m a but la, si yo pa yon dwas, si yo si yon zye men si yo pa yon tès, ya fè m ta konn ta. Lè m vini la mwen menm, yo fè m ta do 10 000 as la, m pa gen pwoblèm 10 000 as la non. Mwen tounen m visye, mwen menm a dwes. Se ta tòs la ki fè lè m vini m mande 1000 as la pou m ta jwenn. A mezi m gen pi plis, li pi bon pou mwen. Se sa k fè m mande 1000 as la. Men m pa gen pwoblèm 20 000 as, 20 000 as. Mèsi. Di m Jovenel. Men nou pa kwaze avè l pandan n ap antre la. Oh, se m kwaze, m ka kwaze a Jovenel wi, men l pa itil mwen anyen. Yon sosison devan pran kochon al konyen. Gade sa yo nou pa konn pale nou menm. Si n ap bay kòb, men pale. Kote w soti w rive la? Kiyès ki mennen w nan peyi isit? Mwen menm mwen sòti lwen. M sòti lwen m pa sòti ak tè isi a la. Kote w sòti a kijan l rele? Mwen menm mwen sòti nan zile. M pa sòti atè la. Ki misyon w isi a? Misyon m isi a, se vini m vin travay pou m ba nou sa nou pa genyen. Kòm kisa? Kòm travay, kòm yon gede jodi a m vini vizite nou jodi a. Ou vin vizite nou, kisa sa di pou ou kesyon kidnaping an Ayiti? Mezanmi kidnaping sa, sa se pwoblèm peyi a. Ki solisyon w ka pote? Ou wè twòp, ou wè twòp bagay? Twòp bagay nan tèt ou? Men di nou sa k nan tèt ou, ba nou enpe. Pale avè nou, di nou yon ti bagay. Pa mèt tèt mwen. Sa k nan tèt ou a bay ou wè ki dwòl pou peyi a? Gen peyi. Pale nou sa k fè w di pa gen peyi. Hon! E nèg a manch, gwo bout manch k ap dirije. Pa gen peyi. E nèg a zam yo k chèf. Hon! Anfen m ka vin la jodi an. E paske m gen ti tchouvi, ti fanmi, frè, sè. Paske e mwen k ap pwoteje yo. Sa vle di si tchouvi a pa t la ou pa t ap vini? Non, on sa m t ap vin fè la. Ou pa pè si yo kidnape w? On, m vin regle biznis mwen, yo pral kidnape m. Poukisa yo pral kidnape m nan? Yo konn kidnape moun avèk gede. Ou pa pè pou yo ta pran youn nan tchouvi w yo? Poukisa yo pral pran yo an? Sa tchouvi m yo fè yo pou yo kidnape m? Kisa w ap di nèg k ap kidnape moun yo? An men sa m ka di pou nèg k ap kidnape moun yo, se fè lapè, moun ki kite kay yo, sa timoun pa ka al lekòl, pou yo depoze zam, epi tou, pou sa fini nan peyi a. Si yo pa depoze zam, kisa? An men si yo pa depoze zam, jan yo vle l la, y ap pran l. Loray ap tonbe sou yo, machin ap kraze yo, epi tou, y ap fè gè avè bandi parèy yo, y ap pran bal, epi m pa ka di anyen. Ke tout sa ki mal dèyè. Vwala, zanmi entènot yo, aktyèlman n ap antre nan simityè Pòtoprens. Ou konnen jodi a se premye novanm 2021, nou pral pèmèt ou gade kòman simityè Pòtoprens ye e nan moman n ap pale la a nan kesyon fèt Gede. Nou konnen chak ane se kilti ayisyèn nan e depi fè premye 2 novanm jiska 3 novanm se fèt Gede. E ba yon kriminèl la kisa l vle di e nan kilti ayisyèn nan? Sa l vle di? Non, se yon bagay nou gentan leve, nou vin jwenn deja. Tout Ayisyen nèt gen yo sèvi. Pa gen ankenn, ou te mèt ni anndan legliz la, yo toujou sèvi. Paske si w ap gade pyès sa, w ap wè pou l ap travay. W ap wè gen yon fi, gen yon gason ki reprezante yon rèn a yon wa. Chak sa li menm ki vin reprezante bawon kriminèl la. Bon, Atelye Delivrans sou k ap travay nasyonal. Ok, atelye a rele Atelye Delivrans. Delivrans nasyonal. Ok, Kisa l reprezante pou nou? Atelye Delivrans, kisa l fè? Kisa l reprezante? Sa l reprezante pase nou menm, se tout kote w rive w ap jwenn ki kote k gen delivrans lan. Pase depi w travay ou te mèt konnen yon jou kanmenm w ap gen yon delivrans. Se konsa l ye. Ou pa gen dwa pase nan men nou pou pa fòt ou. Ou pa gen dwa pase. Menm di w e chanpyon m ye tou wi. Tankou lè w fè jan de bagay sa yo, gen moun k achte yo nan men w? Wi, m vann a tou, se sa k fè m mande pou moun yo, pou leta tou pran responsablite l. Pou leta pran responsablite l, pou ba nou sekirite epi nou menm pou nou ka fonksyone. Paske san nou pa gen touris la, nou pa ka fonksyone. Bon m di w bagay, lè y achte l nan men w, apre y al, kèlkeswa ou nan kapital, yo sakre l. Yo beni, depi w sa l, ou beni l epi apre sa. Sa w bezwen el ou mande. Paske chak sa reprezante yon bagay. Eske tout sakre oubyen se ougan k pral sakre l? Non, moun k ap achte l la, k ap sakre l, li pral peye pè savann dabò pou sakre l pou li. Ou gon nimewo telefòn si gon moun ki ta enterese achte yon pwodui, yon bagay nan men w? Bon, nimewo telefòn mwen 31 80 75 13, 31 80 75 13. Non. Aristide Gilèl. Aristide Gilèl epi kwe tout frè yo nèt. Bon, òganizasyon Grann Brijit. Gade plezi li gade plezi li a. Vwala zanmi entènèt yo aktyèlman nou devan bawon lavwa nap gade valè moun ki devan pye bawon lavwa e sa kap depoze kafe kap depoze kleren sa kap depoze vè sa kap depoze manje konprann sa kap e valè. Voilà. Lè m sou devosyon mwen ba ou afè mwen. Bòlèt fri. Ou leve sa twò wo. Bon, m ta byen kontan kwaze a yon zonbi la wi. Ya. W ap fè m kwaze a youn? Ki bò? Ki bò? Ki bò? Al montre m li non pou wè si m pa ale. Bon m di w m bezwen, w ap pale. Bezwen zonbi la. Poukisa? Sa k fè w pè zam? Non, li pa tire diko. Li pa tire kiyès? Li pa tire diko. A w pè zam, ou pa wè chèf ou ap kouri? Li pa tire diko, non. Sa l tire? Non, li ale. M pa E pou sa w fè la? Ou pran deja? Gade, bloke devan. Bloke devan. Bon, sot kò nan kwen, sot kò nan kwen, m gen pwoblèm. Vini konsa. Eskize wi, sitwayen. Se m pa mare nou. Pran men konsa. Pase men w pou kò w. Pran men sa, pase l konsa. Fè dèyè kou konsa nan senti w nan. M pa di w vire. Sa m ap fè a, m konnen. Ban m tout sa m te mande w yo nèt, nada. Manbo, ou pa ka salye m? Non, m ka salye w. M konnen nan dèyè m ou ye. M konnen m w ap chache depi dat la. M kon, ou wè m. Sèlman lè lè près. Wè mizè mwen o. Bawon, men bò, wi, bawon. Nou bezwen bon eleksyon nan peyi a, men bò. Ti ale kon sa pran pran. W ap pran, w ap pran bagay tou. Kilès? Kilès? 16. Pwoteksyon sivil. Nou bezwen nou sou pwodyòm nan. Nou bezwen tout sekirite, tout responsab sekirite, sitou mesye ki soti nan Kanapevè yo. Nou bezwen responsab yo. Nou bezwen pale avèk tout responsab pwoteksyon sivil. Ok, moute, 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 moute. Ban mwen. Ban mwen. Wilson, yon pèsonèl ka monte nou vini. Kiyès ki sou vòlè a? Bon bagay li ye. Menm atè la. Bon bagay. Papa, papa, papa. Elmo.